Pou peyi a envesti nan pitit li pou leve drapo peyi a k ap leve l, ou fè tout sa pou te fè yo deja, ou rive o somè a deja, jis on akonpanye ou bezwen nan men ou pa janm fè l. Epi ou pè pale monchè, pa ki bagay sa non papa. Bon, E se sa k fè Ayiti pa ka avanse mèt la. M fè on remak. Ou konn ki remak m fè? Youn nan bagay se ke nèg yo se pa lajan yo pa genyen. Yo gen lajan. Yo mechan, yo vòlè, yo Men yo konn nan ki moun pou yo envesti. Menm jan w sot di l la, yo envesti nan sa ki bon pou yo. Tandiske sa e pou peyi a. Men poutèt kisa nèg yo pa ka envesti nan ti jèn nan? M toujou di sa e Jesny pa janm vle pale de sa. Se sa k fè li viktim. Ou pa ka pè pale de sa, ou konn konbyen ti jèn Jesny gen plis ke 8 an la depi l ap viktim. Ou pè pale de sa, E imajine w, w al reprezante yon peyi konsa mèt la, ou leve drapo a anlè, ou fè nou fè listwa. Se sa k fè mwen menm, m ap di sa, jodi a la nan Guy Wewe, m ap avèk Jesny jiska Jiska lemoyid, yeah. mond lan fini. Ann ale, Paske se drapo a l ap leve anlè. Jesny fè l, li fè chwa l, li konn orijin li, li konn kote l soti. Ann ale Jesny, rapidman, on rezime de pakou pwofesyonèl ou, de Chili a Itali, e jodi a ou pral nan konpetisyon a Sengapou. Kisa sa vle di pou ou si n ap pale de twofe ke w pran, ann fè on ti rezime rapidman. Ok, e bon, m ap di nou ke depi lè m kòmanse moute patinaj Chili, mwen kòmanse moute patinaj an 2017, e nou se nimewo 1 e Chili depi 2019 a 2025 sa la. E jan m sot di nou talè a tou, nou klase kòm uityèm moun ki pi fò nan mond lan. E n ap batay la pou nou avanse plis toujou. E pakou Jesny de Ayiti avèk Chili, mwen toujou di sa. Chili se youn nan pi gwo peyi, ki pi bon peyi ki te kapab egziste pou mwen. Se sa k fè jounen jodi a la Jesny gen yon libète de vwayaj antanke espòtif pwofesyonèl, men m toujou fokis sou Chili. Poukisa ke m fokis sou Chili? Paske se premye peyi ki fè m, ki te fè m moute avyon, e se premye peyi tou ki te ban m opòtinite, byen ke m se Ayisyen, men pou m te kapab san sòti tèt mwen antanke espòtif pwofesyonèl. Just, kijan m te kapab di nou sa? E pakou sa, se yon pakou ki make anpil nan vi m, paske mwen te oblije pou m kreye pwòp mond pa m, pou m san sòti tèt mwen. Jounen jodi a la, mwen kapab di yon ti jèn ki Ayiti, pa dekouraje. Se pa talan ke w pa genyen. M toujou ap di sa. Se pa talan ke w pa genyen. E nou menm tou k ap viv Ayiti, sispann touye talan nan tèt ti jèn yo. Federasyon an, wi, rekonèt mwen kòm yon spòtif pwofesyonèl, men federasyon e ministè de la jenès spò poko janm antre an kontak avè m. Ok. Konbyen konpetisyon ou genyen deja? Ou genyen an Espay? Nou patisipe nan konpetisyon an Espay, nou al an Itali, ok, nou fè konpetisyon an Ajantin tou, ok, nou fè konpetisyon e m kwè nou t al Brezil yon fwa tou. Ou konprann? Sa vle di nou fè konpetisyon nan yon pakèt peyi tou. E jodi a ou Etazini, ki rezon ki mennen w Etazini? Objektif ki fè nou Etazini jounen jodi a, se pou n kapab siyen yon kontra kolaborasyon avèk yon mak rad ameriken, yon mak rad espòtif, epi nou gen pou n al patisipe nan mondyal la, e nou te tou pwofite moman sa a pou n te pase Miami, pou n te kapab fè yon toune medyatik. Se youn nan rezon ki fè jounen jodi a la nou jwenn privilèj la pou nou pase nan Guy Wewe Radio tou sa. Lè w ap antre isi, se konpayi an ki envite w pou gen demand viza w, e se konpayi an ki fè tout bagay pou ou?